All right, kòman nou ye? Good morning, everybody. Good evening. It's been a long minute, right? It's been a long time since we last have a class online. I know this season has been extremely busy, as I informed you prior, due to activities and work and etc. I've always feel delighted. I've always blessed whenever I have the opportunity to come, spend some time with you, share some thoughts, coaching and teaching you the little I know, right? So I hope that you're having a great day today and you're ready to roll. M konnen sa fè kèk tan depi n pa wè, e jan m te anonse, sezon sa yon sezon ki busy li ye, but li kè m toujou kontan chak fwa m gen opòtinite pou m vin ansanm pou n pataje, all right? So today we're gonna share a class very special to me, all right? We're gonna talk about something very important, something that we taught before. It's a basic grammar for some, but for some, you will find some special parts that you're interested in, especially if you're intermediate or if you are advanced. We just trying to work on comprehensions, all right? So, jodi a, m pral fè yon klas ki yon ti jan de baz pou kèk moun, men konsa tou sa depan de kote w ye nan nivo anglè, ou ka jwenn ni se yon bagay ki entèmedyè oubyen avanse. Paske sa yo se kèk ti bagay ki enpòtan pou retire kèk lakin ou genyen nan pale anglè, all right? So, we're going to talk about verbs. Verbs as the first part of the class today. Ok, nou pral pale de vèb kòm premye pati nan klas sa. Verbs, what are verbs? Why are these things important? Pou kisa vèb ye? Pou kisa bagay sa yo enpòtan? So what we're gonna do, this class today, it's like a bowl of soup. Ou konnen soup joumou, e konsa klas jodi a pral ye. We're gonna mix it up with a few things, including the basic grammar and other things that you need to know, including gramè de baz la, epi lòt bagay ou bezwen konnen. Then we will do them within, combine them or compacting them within one class. All right? So nou pral fè bagay yo compact pou nou fè l an sèl klas. So we are going to roll a little bit faster. Nou pral ale yon ti jan pi rapid pou nou fè si ke nou kouvri majorite nan sa n gen pou nou wè jodi a. Are you ready? Let's roll. Okay, what are verbs? How do you describe a verb or verbs? Okay? Kijan nou dekri vèb? Kisa vèb ye nan yon sans? If you ask me, I think verbs are action words, mots d'action, okay? Se yon seri de mo, men ki mo d'action nan yon sans, gen plizyè tip de mo ki kreye kalite vèb yo, all right? So we're gonna cover a few. For instance, action or saying, sensing, relating, existing, all these things can describes within or identify within types of verbs. Chak kalite sa yo kapab defini nan yon kalite vèb, pa egzanp, ok? Nou pral defini kèk ladan yo. So, verbs, again, like I said, verbs are words that describe what the subject is doing. Ok, pa egzanp, si n ap pale nan fè fòmasyon de fraz, vèb la, se li menm ki dekri kisa sijè a ap fè. Pa bliye sijè a, li gen dwa yon moun, oubyen li gen dwa yon karaktè kèlkonk. So, sa ki defini kisa sijè a fè a, li rele vèb. Pa egzanp, gen diferan kalite de vèb. Action verb. Action verb is like what we do. For instance, I'm walking, I'm running, I'm eating. Okay? This is action verb. Or saying, what do we say? What do I say? I say, I speak, I shout, I sing, whatever. So these things can identify with saying as a type of verb. Again, sensing. Sensing is, se sa nou di m santi, feeling, all right? M santi, whatever, okay? Oubyen m panse. It's like, it's what we think or feel or perceived. So, pa egzanp, sensing, nou ka di, pa egzanp, what we feel, things, or see. I can say like, oh, I hear you. I see that tree over there. Okay? Oh, I believe in God. Okay? That's perception. I perceived something. All right? Or relating. Relating. Se jan nou konekte ide pa rapò avèk yon sans de relasyon, I guess. Relating. Pa egzanp, ou ka di how we create links between information. All right? So, nou relye sa avèk yon lòt bagay. Sa son, this is a type of verb as well, all right? So how we connect two ideas. So we're gonna go through that. For instance, you said the sun is shining. Is, se sa ki konekte a. Ok? The people are eating lunch. Are, se sa ki konekte yo, ok? That is relating. Existing, existing is what is real, ok? I know that I guess I can say I don't believe aliens exists. Ok, I don't believe alien exist. M pa kwè ke alien egziste. Oubyen, I believe that God exists. God is real. So, se sa ou ka senpleman ou ka refere de kèk bagay, ok? So, these types are different types of verbs we're gonna cover today. And I want you to look and get ready with some short examples to make you comprehend deeper. Then at the end of this class, you'll be able to create your own types of verbs or sentence and understand the relations that each brings into the table. All right? So, ann ale, ann kontinye. Avèk kèk egzanp ki pratik. We're gonna talk about the first one. The bird is flying. The bird is flying. Kisa sijè a ye? Kisa n te di yon aksyon, yon vèb d'action ye? Se sa ki defini kisa yon sijè ap fè. Kisa ki sijè a la? The bird. Ou wè li highlight an jaune. The bird is the subject. What is it doing? Flying. The bird is flying. Ok, nan sans sa kounye a, gon egzanp. You see this example? This bird is actually flying. This is an action verb that tells us what the subject, the bird, is doing. All right? Does that make sense? Let's roll. On lòt ankò. Saying. So, jan m te di w li ka defini kisa nou di. All right? The bear, bear, kisa yon bear ye, se sa nou rele lous la, ok? Bear, nan sans sa ka vle di plizyè bagay, men nan kontèks n ap itilize l la, se lous, sa nou konn di yon lou, ok? The bear is picking. Actually, picking se yon aksyon, yon vèb aksyon li ye. M te fè yon erè m di speaking, my apology, sa se yon lòt bagay li ye, se yon aksyon ou fè, ok? Se sensing, jan m te di a, sensing. Ok, you sense something, all right? The bear is picking. Picking se aksyon an, bear is the subject. So what does that mean? Look at that. You see, this is the bear and it's picking. Kisa l fè? Li dèyè pòt la, l ap voye ti kout je, tankou jan n konn di ap fè jouda, fè tripotay. Lè w fè sa, aksyon sa rele picking. The sujet, bear, is picking. All right, so, sa se sa, sa se yon sòt de vèb d'action ki ka eksplike w kisa l fè. On lòt ankò. The sloth is swinging. Sloth is the subject. Kisa sa ye? Se yon lòt animal ankò. Mon egzanp. Sa se animal la. Kisa l fè? Li ap balanse. Li nan balansin. Swinging. Or you can say the monkey is swinging. Ok? So, ou ka itilize sa avèk on sijè ke ou konnen pou ka konprann kijan ou itilize. So, sa se aksyon, vèb d'action. Swinging. Li di nou kisa sijè a, nan ka sa, the sloth is swinging. Ou ka itilize l pa nenpòt. You can say the boy is swinging. Alright? So, itilize l nan fason pa w. Let's look at another one. I want you to read that one by yourself and identify which one is the subject, which one is the action verb. Try it. Okay. The girl, girl is the subject. Son non, okay, is diving. Diving is the action verb. Si ou te di diving, sa yon erè, sa se diving. E kòmsi yo te di w, ban m montre w, look at that. The girl is diving. So, la, se kòmsi ta di ti dam nan, Li ap plonje. Gen naje, swimming, gen diving, se lè w plonje. Ok, wè moun ki vole plonje nan dlo a, nan pisin nan. This is diving. Se lè w ale anba dlo. Like go under, diving. Ok, pli souvan lè yo ale head first, oubyen tèt yo ale avan, yo plonje. Ok, plonje vle di diving. The girl is diving. So, m vle w konprann kijan pou itilize vèb d'action. Does that make sense? Okay, this is the last one. So, I want you to read that again by yourself at home. Very well. The puppy is snoring. Snoring. Sa se yon vèb aksyon li ye, ki ka defini, I think it's like sensor, okay, sensing. For instance, the puppy is snoring. Puppy, kisa puppy ye? What is a puppy? A pup is a little dog. There you go. L ap dòmi, l ap wonfle. E m konnen gen anpil moun la ki ap gade klas sa aktyèlman la ki wonfle pase sa m pa konnen. You can say, my wife is snoring. My husband is snoring. Ou ka ranplase sijè a pa yon lòt bagay. Snoring se wonfle. Ok? Lè moun ap dòmi yo wonfle. Snoring, snoring. Ok? M vle w idantifye sijè a epi vèb d'action an. Ok? The puppy, in this case, is the subject. It's a noun. And snoring is the action verb. Se sa l ap fè a. Kounye a m vle w itilize nan sans pa w pou fè yon pwòp egzanp pa w, pou di, pou m wè èske w konprann egzakteman sa nou pataje la. Alright? Ou ka pran yon segonn pou fè pwòp egzanp pa w. A few things as a reminder, or let's just review this real quick. Action, se what we do. Action is what we do. Saying, what we say. Sensing, what we think, feel, or perceive. Relating, how we create link between two different things. Existing, how we refer to things that simply exist. All right, for example, if I said, she walks to the market, what is this? She walks to the market. She walks to the market. I don't know if you can see that. She walks to the market. M bezwen fè ti egzanp sa pou kont ou. M p ap menm eksplike li menm. I want you to think about it and put your answer in the comment section. M bezwen fè sa epi mete repons ou a nan kòmantè. All right? Okay, so if we said, he asks for directions. He asks for directions. Li ap mande direksyon. What types of verbs are these? Depan de sa ki nan ekran yo la, alright? Se de sa m ap pale w. De nan ekran yo la. Èske what we do, action, or saying, or what we say, etc. Kòman w itilize sa yo nan kontèks sa? Ok? If I say, oh, I feel happy today. I feel happy today. I feel happy today. If you say that, what is this? What does that mean? Is it something you say, something you sense? It's a sensation, it's a sensor, something it's sensing, you sensing something? Kòman w itilize sa? Hein? If you said, the food is delicious. Woo, manje a gou. What is this? Is it something that you sense, something you say, or something that you're relating to? Huh? You're trying to describe something in a sense. Or if you said, hey, there is a mango tree right there. There is a mango tree over there. Ou di m on pye mango lòt bò a. What is that? Is that something that you're relating to, or something you're saying, or something that is simply existing? You relating to that? To that, hein? Ok. Fè sa yo kòm ti egzèsis lakay ou, epi mete repons yo nan kòmantè a pa rapò avèk chak youn nan sa yo ou panse ou konprann. Alright, so, epi n ap kontinye nan kòmantè. Great. So I hope you understand different types of verbs. Now we are going to just go with another section. Ok? M swete w konprann diferan tip de vèb. Kounye a n pral pase nan lòt seksyon. What we call sight words. Sight words. Sight words. Alright? Nou pral pale de sa trè rapid pou n konnen kisa yo vle di. Epi pou n fè kèk egzanp, egzanp pou fè si ke w konprann kijan pou itilize oubyen aplike. Alright, we are going to talk about sight words and learn a thing or two about what it means. So, de pati mo sa yo nou pral itilize, sa nou rele sight words yo, yo fè pati mo ki pa, mo iregilye, ok? Mo iregilye nan sans paske yo pa swiv on sistèm fonetik ki tradisyonèl, si n ta di l konsa, right? Tankou jan n konn di Ayiti, ou pa konn G A ga nan fèy malanga. G A fè ga, paske tradisyonèlman yo align, yo menm jan. A, g, A, g, fè ga. Ok, nan sans sa. Ebyen, sa, lè n pale de mo iregilye, yo pa swiv sa yo. Ok, lè w itilize I, apre sa w itilize E, apre sa w itilize N, yo gen dwa pa vle di menm son an. Tankou jan w eple l la, se pa konsa l sonnen. Jan w eple l la, se pa konsa l sonnen vre. Ebyen, sa yo se yon seri de mo iregilye. Nou pral fè kèk pratik pou n ka eseye konprann kijan pou itilize yo. Alright, so what I've learned earlier in this process, it's extremely difficult. Sa m aprann vrèman bonè nan pwosesis sa ki gen rapò avèk mo iregilye, se paske pa gon fòmil ki vle di kijan pou konprann yo. Se kòmsi m ta di w mwen m aprann yo epi m sonje yo. I think there is no formula that I can recall right now to how do we define these things or how do we identify it besides of practice these words, then memorize them, I guess. Then as you go through your English journey, you're just gonna recall. It's gonna be trials and errors, but you're gonna learn, all right? So don't sweat it. Don't be hard on yourself. Take it easy, all right? So, mwen menm se sa m te fè, m te just aprann yo epi m eseye sonje yo chak fwa m wè yo. Ou menm tou, m ap konseye w fè menm bagay la, pa kraze kò w pou li, paske w ap gen ase tan pou konprann yo epi pou abitye avè yo. All right, so let's understand how to use these things. Okay, so we said sight words, they do not follow traditional structural sounds, all right? Just traditional structural for sounding, okay? They may be writing in a way and they sound in a different ways. There are probably some of them that is silent, that you don't even pronounce. Let me give you some example and you will understand as we go. And a good sense of this word is friend. Friend, isn't it? Paske si w ap li sa nan vrè sans mo a, e kòmsi w t ap di friend. But that's not how you sound it, because it's an irregular word. You would say friend, friend. This is pretty much silent in a sense. You don't say friend, you said friend. Kisa friend vle di? Se zanmi. My friend. Hey, my friend. Hey, my friend. What's going on? Lè moun ap di sa, y ap pale de sa, zanmi, ok? Friend, friendship, friendship. So, lè w ap ekri friend, hey, my friend, how are you? E konsa ou eple friend. F R I E N D or F R I E N D. This is friend. Ki lòt bagay ou wè ki myè la ankò? D a. Ou pa di friend. You just said friend. Hey, my friend. How are you? Hey, friend. This is my friend. These are my friends. Menm lè w met S ladan l pou pliryèl, li still menm jan. These are my friends. Ou pa di de, my friends. You just said friends. All right? So, pratike sa pou ka konprann. Pa kòmsi pèdi tan nan itilize poukisa yo di yo jan yo di a, men omwen se kòmsi w ap plis eseye konprann kijan yo di l pou ka omwen abitye epi familyarize avè l. Paske tèlman gon seri de kantite mo iregilye, pi bèl opsyon an se eseye familyarize avè yo pou ka konnen. Alright? Paske chak ou konn youn, ou pral jwenn yon lòt, chak ou konn youn, ou pral jwenn yon lòt. Ok, a next one. How about this one? This is another irregular word. How would you sound this one? The way it's spelled, the way I would say it is side. Side. Malgre sa depann de kote ou soti nan Amerika, gon seri de moun ki gen aksan. Some, I guess, in some parts of the country, people with the, hey, what I'm saying is, what she said, whatever. Gen moun ki ka eseye stretch sa pou fè l sonnen yon lòt jan, men sa gen yon pwononsyasyon ki senp. Like, said, said, said. What he said, what he said. Said, se di, sa ou di a, ok? Men nan sans ki pase. Lè w wè l ekri konsa, fò w gentan di l deja, ok? Apre w fin di l, se konsa w ap pale l. Se konsa w ap ekri l, ok? Men si se prezan, ou ka di sa. Si se twazyèm pèsòn, ou ka ajoute S ladan l, ok? Si se prezan, w ap di say. What did you say? What did you say? What did you say? Oh, I said. What did you say? Ok. He says. Ok, si se twazyèm pèsòn, w ap mete S ladan l. Si se pa sa, w ap mete say. Ok, I say, I said. Si w ap poze m kesyon, kisa w di la? Paske fò w poze m kesyon apre m fin di l. E pa konsa? Si apre m fin di l, w ap di, kisa w di? Epi, mwen menm m ap reponn, m p ap di I say, m ap di I said. What I said is what she said. Ok, se pas fò w gentan di l avan, apre sa ou aplike l konsa. Ok, ou anplwaye AID. Men, lè w ap di l konsa, ou pa di side, ou di said, said. Ou pa menm bezwen fòse sou D a menm. Just ease on to the last D. Alright, so you just said, oh, what she said was, what she said was, ok, sa l te di a se, was, paske l gentan pase, paske l gentan di l deja, alright? So, itilize, sonje sa, n ap pratike pou n di said, said, ok, said. How about this one? Oh, that one is hard. Kòman n t ap pwononse mo sa nan jan l ekri a? Laughed? Laughed? I don't know. Laughed? Ouf. Men tout pati sa, e kòmsi m ta di w konbine yo ansanm pou jan li pwononse a. This word is laughed. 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 Gon seri de mo m ap fè nan yon lòt sesyon m ap fè pou nou, poukisa n pa di laughed. Laughed. Pa rapò avèk yon seri de lòt mo nou di ed a. Ok, nou di ed, but this one, we just, the ed is also silent. This word is laughed. Laughed. Laughed se lè yon moun ri, men li gentan fè l deja. Ok? Paske ou di l apre l fin fèt. Laughed. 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 Ok? So sa se ri. E pa menm souri menm. Paske souri vle di smile. Laughed se lè moun nan ri a dan griyen. Alright? Li ri a dan griyen. Sa rele laughed. Oh, they laughed at me. Oh, are you laughing at me? Èske mwen ap ri a? What did they laugh? I mean, what are you laughing about? Ok, lè moun ap pale de jan de bagay sa yo, de kisa w ap ri la? Kisa, is something funny? Ou konprann, moun konn itilize sa anpil nan kontèks sa yo. Alright? So, laughed, se souri nan tan pase. Alright? Pratike sa pou ka konprann. Ok, let's get a few more. How about this one? Phew, that one is all messed up. Kisa n pa sonnen la, pa egzanp, nan mo sa? D. You don't say Wednesday. How would you say that one, the way it spells? Wednesday. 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 Ebyen, se konsa w ta pral di l nan jan l ekri a. Men, kòm sa se yon mo iregilye li ye, se sa nou di Wednesday. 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 Ok? Jan nou di se jou de la semèn yo ki di lendi, madi, mèkredi. Sa se mèkredi. Monday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, Wednesday. Ok, sa se yon mo iregilye, yo di sa Wednesday. Ok, sa li menm se youn ki difisil, paske menm mwen menm tou m toujou nan pwoblèm avè l. February, February, February. Paske pafwa, lè m ap pale, m toujou mess that up, ok? You just, February. Paske ou pa di February, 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 February. Tankou jan l ekri a, you just said February, February. E kòmsi ou pa di R la, February. Pou kèk rezon, ok? So, sa se yon lòt mo iregilye, ann avanse pi rapid pou n ka gentan ale. Sa, because, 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 ou pa di because, because, tankou jan l ekri a, ou just said because. So, moun di, oh, poukisa w fè tèl bagay? Paske, poutèt, whatever. You said because. Oh, I did this because I wanted to. Because, because, paske, why? Because I was hungry. Why did you leave? Because I had to go. Why did you come here? Oh, because I needed to speak with you. All right, so because, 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 because. Sa yo ou fè l an sèl son. A, as, because. Ok? Pratike sa pou ka konnen. Ok, m on lòt ankò. Favorite, favorite, favorite. So, ou pa di favorite, tankou jan sa ta sonnen, it, you just said favorite. Favorite. Sa se yon lòt klas ankò m ap fè ankò pou n ka konnen ki diferans, kòman pou n itilize son, kilè li se I, kilè li se it. Ok? Like smile. Kilè nou di smile, kilè nou di I'll, poukisa n di it, favorite. Poukisa n pa di favorite. Ou konprann? So, n ap fè yon lòt klas pou sa yo, paske gen anpil pwoblèm nan I, jan nou di I, oubyen epi nan Y, oubyen sa nou di Y. Ok? N ap fè yon lòt klas pou sa, pou n ka eseye eksplike yo pwochèn fwa. But this one is another irregular word that we said favorite. Favorite. We don't say favorite. You just said favorite. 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 Ou di O a, favorite. Favorite. But li kòmsi skip over. Li rapid. Favorite. Oh, this is my favorite food. This is my favorite place. Oh, this is my favorite thing to do. All right? So, oh, you're my favorite friend. All right? So, ou ka itilize l konsa. Men youn. How do you say that? Business. This is business. Oh, mean business. Ou mean business. Yo konn di sa. Se lè moun ou serye. But gen yon lòt mo ki di busyness. Are you busy? Oh, you just all caught up in that busyness. Se yon lòt jan li ekri. Lè w ap pale de busy, lè w toujou chaje, ou okipe tout tan. I'm a very busy person. This busyness is killing me. All right? But sa e pa menm bagay. Sa se business. Se sa nou rele business la, ok? Ou mean business. Ok? So when you say it, you need to pa di sa twòp, ok? Sa yon ti jan fèmen. You just said business. Mind your business. Mind your business. Pa foure je nan sa k pa regade w. E konsa sa vle di. Lè ou di mind your business, ok? All right, so this is business. Practice it so you can get it. How about this one? Where? Where? Ki bò? Ki kote? Where are you? Ou pa vrèman ret sonnen sa yo, e kòmsi ta yo myè, yo myè, men e kòmsi ta di W H R, where, teknikman, all right? Ou pa ajoute, ou pa fè l sonnen yon lòt jan ki diferan. That's how you spell it, all right? Where are you? Where are we going? Where is that? Where is that? Where is the money? Where's my car? Kote afè m? Kote l ye? Ki bò? Ki kote? Ok? This is the word where. How about this one? Ayiti, m konnen gen yon kilti ki kote moun non yo rele Islande, kote yo ajoute yon E, E myè, ki fè l fè Islande, non moun, but sa, se sa nou rele island. Ou pa sonnen S la. Island. Oh, I'm from the island of Haiti. Nou menm, nou tout ki soti Ayiti, nou soti nan island, nan zil, yon zile, ok? Sa ki rele l'île d'Haïti, se island. Malgre gen lòt ankò, tankou isle, lè w retire A-N-D a, ou ajoute E, yon isle, oubyen isla. So, gen yon pakèt diferans ankò, but pou kounye a, nou just ap pale de island. Si w wè sa ekri, pa bliye pou pa di Islande or Iceland, you just said island. Paske si w di Iceland, Li vle di yon lòt bagay epi li ekri yon lòt jan epi se yon peyi li ye. Ok? Alright, so this is island. Island. We are islanders. Islanders. I'm an islander. Ou mete ER apre sa, islander. M se yon zileyen, ok? M sot sou yon lil, ok? Island. I am a true islander because I'm from the Lagonav Island. M soti nan zile Lagonav. M sot nan yon zile anndan yon zile, alright? So, island. I'm a true islander. Alright? Ok. So, how about this one? E sa m te di w, si w pa pridan avèk sa, li ka fè w di business. Business vle di yon lòt bagay a lopozan de business. Business, busy. Ok? So, this is busy, busy, busy. E kòm si w pa menm sonnen sa menm, B, that's already B, apre sa Z. Sa pa, ou pa menm chanje mo sa. Pa di boozy, pa di yon lòt bagay, ou just di busy. Oh, I'm busy, I'm sorry. It's a busy time. It's a busy day. Okay? All right, so next we have this one. Ou pa sonnen E a. Se sa ki rele kè w la. My heart. Oh, my heart is full. My heart. Se kè m. Kè m fè m mal. Oh, I feel, I'm sorry. My heart is broken. Kè m vrèman fayi, kraze pou ou. M vrèman regrèt sitiyasyon sa. I'm sorry. Ou di sa, se lè w regrèt sa pou moun. But my heart is full. Kè m kontan. My heart is full vle di sa nou di l an Ayiti. E kòm si ta di kè m plen, kè m plen Ayiti vle di m gen repiyans. Men isit, si yon moun di my heart is full, o kè m jayi avèk jwa. E sa l vle di nan kontèks sa. So, si yon moun di sa, fò nou pridan pou nou konprann ke yo di kè yo kontan e pa kè yo plen. Alright? Malgre m konnen nou pa di mo sa an anglè menm jan. Tankou si kè w plen, oh, I'm disgusted by that, ok? Ou p ap di kè, tankou jan n di Ayiti, alright? My heart is full, kè m kontan. M an jwa, m jayi de jwa. Kè m jayi avèk jwa, ok? But this is heart. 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 Pa bliye e myè sa, li fè l H, H, H aspire. Heart. My heart. Oh man, my heart is happy today. Ok? Ok, so, pratike sa pou ka konnen. Alright, so, m konnen n gentan rive nan 30 minit e ap pase. E, objektif mwen se pou m fè pa fè klas la depase de 30 minit, sitou online. But gen kèk bagay, jan m te di w la, ki espesyal, m ap ajoute sou li. Ann pran 2, 3 lòt minit ankò. Si w gen kesyon, lage yo nan kòmantè a. Sa k pral fèt apre lè sa, kou sa fin pataje avè w, mwen m ap retounen sou kòmantè a pou m ka fè entèraksyon. Nenpòt kesyon w genyen, nenpòt kòmantè ou genyen, nenpòt mo ankourajman, lage l anba kòmantè a si w enterese, sou si klas sa ede w. M fè klas sa jan m fè l la pou l ka benefisye de kategori. Ayisyen, nou menm ki pi gran popilasyon ki swiv li, men gen anpil lòt nasyon tou ki ap swiv li. Alright, gen anpil moun Brezil ki ap swiv li, ki pale pòtigè, k ap aprann anglè, gen anpil moun ki nan kèk kontinan Afrik la, k ap swiv li, ki pale lòt lang. Ok, men mwen menm m fè l espesyal paske m vle ba nou pi gran benefis. Men as we go, ok, rèv mwen se pou aprann anglè, se pou grandi. As we go, m ap eseye lean towards English heavily, ok. Pandan n ap kontinye, m ap fè plis anglè nan tan pwochen yo. Men pou kounya, m vle fè kou a vrèman konpreyansif nan fason pou ka vrèman byen konprann sa k ap fèt la. Alright, so let's roll. Now this is word families, okay? What is this? What is word families? So, ou pa konnen kèk mo, pa egzanp, si w fèk ap aprann anglè, excuse me, ann pale de sa trè rapid, pran yon segonn pou bwè dlo si w bezwen, paske mwen menm tou, I need to take a sip of water. I need to take a sip of water. M bezwen pran yon ti goute dlo paske gòj mwen sèch. Ann pale de yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Nan alfabè anglè, li tèlman tèt anba, si w fèk ap aprann anglè, w ap tèlman gen konfizyon, w p ap menm konprann menm. The English alphabet is a little bit out of place in a sense, if you ask me, due to the fact that you really need to learn a lot of things that makes it a little bit harder than other languages. All right? As opposed to Spanish or French. So the English language, some like to say the Haitian Creole or French language are extremely difficult. But man, English is difficult. Ann imajine ou just fèk ap aprann anglè, ou fèk ap aprann alfabè anglè, right? So let's say you just the new student learning English, right? You learning the phonetics, w ap aprann fonèm yo. Kisa sa ye? La. They will say, oh, this is A. A. Li menm li se A pou nou an kreyòl, men an anglè, sa nou di A a, okay? Then, to make this make sense, I like, oh, si w mande, what is this word then? You can be like, oh, easy, apple. Ou menm ou ta pral di apple, paske you just said, this is A, and this must be apple. No, this is A, but for some reason, this is apple, right? Sa n konn di pòm nan. So, kidonk, yon pakèt mo, menm lè w wè fonetik la yon jan, li pa vrèman sonnen jan w wè l ye a. So, e sa k fè kounye a, yo vin kreye yon bagay ki rele word families, ok? Word families. So, kounye a, w pral oblije adapte avèk yon seri de gwoup de mo pou konprann kijan, oubyen kijan yo sonnen. So, nan sans sa, nan slide sa, nou pral pale de word families, groups of words that have the same ending sounds. Ok? Se yon seri de mo, pa egzanp, ki gen menm son, nan menm kategori, I guess. That's how you can put it. Yo nan menm kategori. So, sa pou n fè, se pratike yo epi pou n wè èske n ka sonje. All right. Which one is this? This is the family of at. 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 Ann pran yon seri de gwoup de mo ki sonnen nan menm kategori sa. Si w wè sa nan fanmi sa, tout pral sonnen menm jan. Sa se yon ti poul m ba w pou fè l easy. Ann pratike lakay nou. Let's say the first one, ann li yo nan liy, ok? Pa lòd de liy yo, ok? Premye an, nou di cat, rat, sat, pat, bat, hat, mat, fat. Èske ou konn tout mo sa yo di a? Si w konnen yo, met definisyon an nan kòmantè a. Kounye a m bezwen w li l pou kont ou. Li chak mo sa yo pou kont ou lakay ou, li l fò pou w ka abitye avè l. Go ahead. Nice. So, kounye a m vle w eseye itilize de, pou w jwenn definisyon chak mo sa yo. Kisa yo vle di? What is a cat? Cat. Cat. E sa n rele chat la. Rat. Gen R la, R la se r, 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 r. Rat. Pa di what. Ou pa ka di what. Pa fè l sonnen tankou W, w ap fè l R, R, R. Li lang nan, li yon ti jan woule. Tankou espanyòl, wè jan R sonnen diferan, ebyen an anglè tou, menm an fransè tou, R sonnen diferan. R, R. Ravi, ravi, referans. Ok? E menm jan tou an anglè, R. R sounds exactly with a difference, and it's a strong accent that you need to say so it won't sound like W, all right? So we said rat, rat, ok? Sa se rat, se sa n rele rat la. Jan l ekri an Ayiti a, e konsa l ye tou. Rat. Men you have to say rat pou make it, pou fè l sonnen tankou anglè, all right? Sat, se chita, men nan tan pase. Sat, sitting, sat, ok? Pat, Pat, se non moun. Bat, bat, what is a bat? Bat se sa n rele Batman yo. Kòman yo rele? Chauve-souris, ok? Bat, hat. This is my hat, all right? I have a hat. I had a flat bit, ok? Mat. Mat, se ti kapèt ou ka mete anlè a. Ou ka mete yon ti kapèt, yon ti bagay kousen atè pou chita, oubyen kabann, whatever. This is cat. Fat. Fat, se gwo, gwos, tankou ki grese, angrese. A fat cow, ok? Tankou yon bèf ki gwo, ok? Alright, so, se mo sa yo, pratike fanmi sa yo pou ka konnen, ok? At. This is the at family. Alright, pratike lakay ou pou ka familyarize avè yo. Ok, what is this one? M, M. This is the M family. M, M. Like family, family, fam, M, family. Ok, ann pratike kèk ladan yo, n ap ale pi rapid, epi m ap fè ou menm w ap fè rès travay yo, tankou konnen kisa yo vle di, m vle w Google yo pou chache ki definisyon yo lakay ou, epi mete repons yo nan kòmantè a, kisa chak mo sa yo vle di nan fanmi sa, alright? Ann just pratike yo pou ka konn kòman yo sonnen, epi ou menm w ap fè rès travay la, alright? Let's go. Ham, this is ham. Ham. Fò w veye pou l pa vle di menm jan, paske ham, mo sa ka tradui di, ka ekri plizyè fason ki vle di plizyè bagay. Paske si w ap pale de ham, ou ka pale de li menm, w ap pale de yon gason, ok? Epi gen lòt fason tou, ou ka itilize menm son an ki vle di lòt bagay. Men nan sans sa la, se ham, ham, jam, Pam, Bam, Sam, Ram, Yam, Lam. Ok? Pratike sa yo lakay ou pou ka familyarize avèk the ham family. Alright? The am family, the am family, the am family. Alright? So, let's go and roll. What's next? App, app, app. AP se app. This family is easier. You're gonna do the same thing. Let's just make the sound. Then you can practice them at home. Gap, cap, rap, map, lap, nap, tap, yap. Ok? Pratike sa yo lakay ou pou ka konnen the app family. The app family. Ok? Next. Ag, ag, ag family. Now, youn nan bagay ou bezwen konnen, based on where you are, people will sound these things different. Some sides of the country, people will say, oh, this is ag, ag, because instead of said bag, they're gonna say bag. Can you give my bag, my bag? But pou mwen, pèsonèlman, I think this is not bag, because bag means something else. This is beg, I'm begging you. Beg, beg. Li ka vle di yon lòt bagay, okay? But that one, avè m, in my context, let's say ag, ag, ag. Gon E ladan ki vrèman minimum, majorite a se A. Who said bag, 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 bag. E kòmsi like bag, bag, but li plis A ke l E. Okay? Let's practice this at home. Said bag, tag, wag, lag, rag, gag, zag, jag. Ok? N ap pratike sa yo lakay nou. Ka toujou poze videyo a pou retounen l, pou fè l repete l otan ke ou vle. Alright? Se sa k fè m renmen klas sa, paske li fèt nan sans kote ou ka toujou poze, ou ka repete, ou ka fè rechèch, ou ka kòmante, et cetera. Alright? Let's go. This one is the N family. The N family. N, N. A-N, se N. Ok? Ann pratike pou n di fan, ran, fan, again, ban, man, can, tan, pan. Alright? Pratike lakay ou pou ka abitye avè l. Let's go to the next one. AB, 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 ab. Like tab, nab, jab, cab, gab, dab, sab, lab. Okay, let's go to the next one. The R family. The R family. Like car, jar, war, tar, bar, far, par, mar. Okay, let's go to the next one. We almost there. This is the ad family. Ad family. Like dad, had, had, okay? Bad, sad, mad, lad, pad, wad. Okay? So one of the things I want you to be aware of is how to pronounce them. And the pronunciations can be various based on where you are, okay? So pronunciations or enunciations can vary based on where you live, where you're located. Okay, paske jan m di w la, gen moun, depan de kote w ye, yo pwononse sa yo diferan. Alright, so, e pafwa, danje ki gen nan sa, selon de jan w di l la, li ka vle di yon lòt bagay. Alright, this one is dad. But gen kote w ale, m panse moun zòn Boston ka di dad, dad. But si w di dead, e kòmsi yon moun ki mouri, fò w ta ajoute E-A-D. D-E-A-D. Se dead. But isit sa se dad. Like this one. Bad. Sa se bad. Men gen moun k ap di, oh, bad, Bed, but bed se kabann, se sa w dòmi an. Ok? Alright, so m bezwen vrèman pratike sa. Mwen menm si bezwen rekòmandasyon pa m se ad, dad. Hey, my dad. This is my dad. Oh, my bad, I'm sorry. Sad. Gen moun k ap di said. Said, se kòmsi yon bagay ou te di, jan n te fè l nan kòmansman, right? Ki vle di S-A-I-D, ka vle di said. I said what I said. But this is sad. Tris, ok? So, ou ka toujou itilize kontèks sa pou konprann ki sa l vle di, epi pou ka pratike, pou fè si ke w familyarize avè l. Alright, so next time I will bring up some other classes for you here. Like I said, we're gonna utilize this system, this model, whenever we short-staffed, all right? And to bring it online, because I do know for sure there are some people all over the place that are benefited from that. I kinda like it. I love when you're in person, but I also love that as well, all right? So we're gonna try to utilize this one whenever we can. So, jan m te di w la, nou pral kanpe la, trè pwochèn fwa, nou pral pale de lòt bagay, tankou, what is your job? What kind of jobs do you, like, try to talk about a few common occupations pou fè si ke ou ka eksplike ki kalite job. So, this is a little bit more intermediates and advanced. I want you to feel comfortable. I will create opportunity for you to practice, you know, and things like that. All right. So, there are different type of jobs in there, different type of occupations. This will be very important for you in your English journey, because when you interact, when you're interacting with other people, you can tell them clearly and articulate it what you do. You can articulate and tell them what your occupation is. Occupation. Ki sa okipasyon ye, ki kalite job ou fè, ki kalite travay ou fè. Li ap ede w anpil lè w rankontre avèk moun pou atikile, pou eksplike byen ki sa w fè. Epi gon seri de job description nou konn di isit, ki diferan isit. Pa egzanp, lè yon moun di I'm an artist, yon atis Ayiti vle di yon moun k ap fè mizik, k ap chante. Pandansetan, lè w di I'm an artist, here, isi a, li vle di yon lòt bagay, alright? Li espesifik, gon espesifik kalite art ou fè, alright? So we're gonna do that next time. And now I want you to just pause the video, go back to the sections you want to practice, pause and practice the part you need to practice out loud. Ok, m vle w revize pati videyo a ke ou bezwen pou ka pratike out loud, pou ka pratike fò. Paske lè w di l, l ap ede w nan pwononsyasyon, l ap ede w pou santi w konfòtab epi konfidan. Pa neglije sa, sa ekstrèmman enpòtan. Now, if you are part of this class here, you don't speak Haitian Creole nor French, I don't want you to be worried about anything. So what I do, I try to elaborate in the Haitian Creole due to the structure of this class. That's the way this class is. However, I still give you enough value of the things I'm saying in English as well. So if that is throwing you off, you can just literally just listen to the English part and disregard the part that I repeated in Haitian Creole. All right, sometimes I just say the same thing in Creole, or sometimes I just elaborate a little more in Haitian Creole due to the fact that we teach people with different levels of English, and we want to ensure that they fully grasp and fully understand everything we say or do in this ODT Impact 365 class. I hope you enjoy this. Please consider following this channel, like this channel, share this class with anybody who can use it to ensure we continue to provide for you when we need. So ODT Impact 365 is an initiative of my organization, One Day at a Time Ministries, that create this platform to help people where they need it the most, right? So we offer this English class, we offer other program. Myself, Shama, I created different programs, the same type. One of the ones that is common in our area is Community Bridge Link, ESL program that is here in Lexington, Kentucky. I also created this program and partner with Heritage Baptist Church to serve the community that needed it. All right. So if you need types of program similar to this, don't hesitate to reach out to me. Don't hesitate to reach out to me to just talk about it and to know how we can assist and help you. All right. M swete ke ou te pase yon bon moman ap aprann ansanm avè nou. E pa bliye klike sou lyen, sou paj sa pou ka toujou resevwa notifikasyon lè kou yo vin disponib pou pa rate anyen, all right? So pataje ankò, jan m te di la, pou tout moun ou panse ki ka benefisye de klas sa. Kòm m te di w, Oditi Impact 365. N ap rete an kontak, n ap wè pwochèn fwa. E si w bezwen rete an kontak, fè pati de gwoup la, ekri sa nan kòmantè a pou n ka ajoute w sou gwoup la, pou n fè si ke nou tout konekte nan Oditi Impact 365. Alright, pase yon bòn jounen, n ap wè pwochèn fwa.